Ok, bonjou, bonswa le mond. Nou swete tout moun byenvini nan videyo sa. Ok, nou fè di videyo sa pou 2 rezon. Premyè rezon nou fè videyo sa, se pou n enfòme moun yo nòmalman ke sa nou rele dread li pa pwoblèm. Se mantalite moun nan gen avèk dread la. Gen anpil moun ki sezi lè yo wè m pou yo wè mèt bato dread. An yo menm, se yon bagay imoral pou ke yon moun fè dread. M fè eksprè pou ane 2023 k ap antre an, tout kou m pral fè yo, tout prezantasyon videyo sa yo ke m pral fè, m ap fè tout avèk vizaj mwen pa ak dread ladan l kareman pou pil plenyen ki konn genyen pa rapò a moun ki fè tatou, moun ki fè dread. Se pa yon pwoblèm, se yon pasyon ke moun nan genyen pou yon mòd de vi, pou yon konpòteman, li fè l. Pandan gen moun ki fè l e ki pran sa otreman, ki aji avè l otreman. M panse chak sa k vin nan vi yon moun se objektif ki mennen l. Se pa san rezon. Sinon l t ap yon defòmasyon. Byen. Ann kite premyè faz, ann antre nan dezyèm faz. Ok. Nou wè gen yon pil pwoblèm, moun ap di Tony Mix kouri pou fransè, Tony Mix pè fransè, Tony Mix pa ka tande pale fransè, depi w pale fransè devan Tony, li leve kouri, li pa alèz. Ann di byen, Tony Mix pa yon atis entènasyonal, yon atis etranje. Tony Mix se yon atis ayisyen, pa vre? Ann konprann sa, lè lòt atis etranje yo vin isi la, ann Ayiti, èske nou fòse yo, èske nou di yo se yon obligasyon pou yo pale kreyòl? Gen enstiti kreyòl lakay yo? Menm lè ta gen lakay yo, se si yo vle wi. Y ap pale oubyen kominike nan lang manman yo a papa yo, nan lang matènèl la, pa gen dezòd sa. Mwen menm m sonje lè ke m te fè yon videyo, m t ap fè yon senp oubyen yon brèf eksplikasyon sou sa nou rele la substantivation et la nominalisation. Lè sa, tout moun, e m kwè paj sa li se Infosnip Store. M kwè paj sa li rele Infosnip Store. Mwen t ap eksplike sa k sibstantivasyon e sa k nominalizasyon. Kilè ou kapab sibstantive yon vèb e kisa w ka itilize kòm eleman de baz pou sibstantive swa yon vèb oubyen yon advèb. Lè ke m t ap fè kou fransè sa, tout moun t ap di m, non, mèt bato, pale kreyòl, mèt bato, pale kreyòl, nou manke konprann, bagay si w te fè l an kreyòl, nou t ap plizoumwen, nou t ap pi konprann. Nou fini pa konprann nou se pwòp sous pwoblèm nou. Tout pwoblèm ke n ap afwonte nan vi nou, nou fini pa konprann se nou k kreye l. Moun nan pale fransè, l ap eksplike yon bagay an fransè, l ap fè w konprann yon bagay ki an fransè. Ou di, pale kreyòl, pale kreyòl, pandan se pa yon kou kreyòl ki t ap fèt. Men Ayisyen te vle alèz, moun ki pa pale d'autres langues te vle alèz, yo mande m fòk m pale kreyòl. Men kounye a, Tony Mix li menm, li pa deside pale fransè, li lage pye l, tout moun gen pwoblèm avè l paske l pa. Ou te voye l lekòl fransè pou ou? Ou te voye l nan enstiti pou ou? Di m non. E Tony Mix pa soti nan akademi, Tony Mix pa yon atis Lafrans, Tony Mix pa yon atis Guyane, se sèlman li travel nan peyi sa. Li kapab vwayaje tout tan nan peyi ki pale fransè. Sa pa vle di fòk li pale fransè. M ap di nou sa, lang li pa inivèsèl, se konesans ki inivèsèl. Aprann sa jodi a. Lang pa inivèsèl, se konesans ki inivèsèl. Pran yon chyen, vwayaje nan plizyè peyi avè l, l ap pale yon sèl lang. Pran yon moun vwayaje nan plizyè peyi avè l, li gen posiblite pou l pale plizyè lang. Mwen pa di l ap pale plizyè lang. Fòk ou renmen yon lang pou pale yon lang. Fòk ou bay tan w pou li. Se de bagay sa yo ki pral pèmèt ou pale yon lang. Se renmen epi bay tan w pou li. Ann sispann iwonize moun. Ann sispann fè moun parèt minim pou yon bagay ki pa twò enpòtan. Mwen menm mwen pale 5 lang. Se sa parèt enpòtan pou mwen, m santi sa nòmal pou ke m pale plizyè lang paske poliglòt se te yon vi ke m te renmen, vi poliglòt. M te vrèman aksantye de sa lè m te lekòl. M te fè fas avèk 3 lang ki pi kouran yo, tankou espanyòl, anglè, epi fransè. M te fè fas avè yo. M te vrèman renmen yo, m te eseye pratike yo, men m pa renmen espanyòl. Alavni, m vin tèlman pa renmen espanyòl pandan m te renmen l, m vin pa renmen l. M pratike lòt lang yo. W ap wè m pale German, m pale Lewe, paske m renmen yo. Tout lòt lang ke m pale, paske m renmen yo. E m bay tan m pou yo. Se rezon sa ki pèmèt ke mwen menm, mwen pale lang yo. Si moun nan pa renmen lang lan, ou pa ka di fòk li pale l. Paske gen de manyè pou w pale yon lang, fòk ou renmen l e bay tan w pou li. Depi w pa fè de sa yo, nan enstiti depi w rive y ap mande w sa yo. Fòk ou renmen lang lan. Lè m te nan islam e Bwavena, m nan moske a, m te vrèman aksantye pou ke m te pale arab. Tout jounen se e kalilou, banoukou, tout jounen se hala sala, tout jounen w ap gade ti kalèb, w ap tande mo yo nan bouch mwen. Detanzantan m ap fè sa yo rele pasaj an revi pou ke m pa bliye mo yo. Tout jounen se vèzizen vazi ba mijden mzikonnen dabay zayn dou bi ijbin du best. Tout jounen, m ap ekri mo alman yo, m konn menm ekri yon kote pou m pa bliye yo, paske m te renmen lang lan, m pa t vle oubliye kèlke mo. Enben, nou pa ka vle yon moun fè yon bagay ki pa nan volonte l. N ap mande moun nan fòk li pale franse. Èske moun nan nan yon peyi anglofòn, frankofòn, e m te ka di yon peyi espanyòl? Non! Moun nan ap viv Ayiti, ou pa ka di fòk li pale lang Repiblik Dominikèn pale a. Moun nan ap viv Ayiti, ou pa ka di fòk li pale lang Etazini pale a. Moun nan ap viv Ayiti, ou pa ka di fòk li pale lang Almay pale a. L ap viv ann Almay. Li ka fè yon pakou. Li ka pral yon kote, li pase pa Almay. Li ka al jwenn Almay. Men, sa ne veut pas dire, antanke pwofesyonèl, fòk li pale plizyè lang. Pwofesyonèl pa vle di poliglòt. Sa pral depan de domèn moun nan. Li pa yon lengwis. Ann sispann kreye pwòp pwoblèm pa nou. Nou menm ki kreye pwòp pwoblèm pa nou. Kounye a nou vin rann yon pakèt moun nan yon ajous kote ke y ap fòse tèt yo pou yo pale yon lang ki pa lang matènèl yo, lang peyi yo, yon lang ke yo p ap fè twòp fas kare ak moun ki pale lang sa. Lè sa nou met moun nan nan yon pwoblèm ak tèt li. Mèsi, babay, tchaw tchaw. Love you so much my followers.